Jodi a, koute nou yon ti istwa. Vwala te gen yon reyinyon pou tout bèt yo. Men, nou konnen elefan se li pi gwo bèt ki genyen nan mond lan. M kapab di m pa konnen. Reyinyon an, tout bèt te la, sof elefan ki te an reta. Lè l vini, li pa jwenn espas pou l chita. Men, manzè foumi menm nan ki gen kè sansib, li di elefan vin chita sou kwis li. Nou imajine nou, yon foumi k di elefan vin chita sou kwis li? Èske foumi gen kwis? Bon, m pa konnen. Sèlman elefan an vin chita pou l ka asiste reyinyon an. Apre reyinyon fini, tout bèt leve pou y ale. Lè elefan leve, epi l ap vire pou l di foumi an mèsi. Men kounye a m ap chèche, chèche m pa ka wè manzè foumi. Kounya, gen yon lòt bèt ki di konsa. Ou kwè manzè foumi? Pandansetan w te chita sou li? Li di, non, m pa wè l. Li di, manzè foumi antre nan bouda w. Foumi pèdi nan bouda elefan. Li pèdi. Mwen menm, m te kanpe de lwen, m t ap swiv istwa lan. Epi tou, je elefan tonbe sou mwen, li ban m yon kout nen. Ki fè m ka devan nou an la ba nou bèl ti istwa sa.